Si w ta renmen konnen kòman pou eksite yon fanm, fè l anvi fè bagay avè w pandan w nan telefòn avè l, gade videyo sa. Nou pral ba w kèk astis pou fè sa byen rapid. Nou pap pèdi tan, ann al dekouvri yo avè m. Byenvini isit kote tout bèl sitasyon yo kache. Yeah, jan w tande l la. Gwo ti nana w ap koze, pawòl ou fini. Pa fatige w, ou renmen l ou pa wè ki fason pou rive sou li. Ou bezwen bèl ti pawòl dous pou fè kè l kontan, fè l panse avè w, fè l reve w. Ebyen, se nou! Wood 509, pa bliye nou se top la nan zafè sitasyon kreyòl. Abòne san ezite, ou p ap regrèt. Astuce nimewo 1, pou eksite yon fi, ou sipoze oze. Sa vle di, pa pè di tout sa w santi. Sa pa vle di ke ou pa yon gason ki pa respekte fi, men pito ou se yon gason ki solid, ki pa pè di tout sa l santi. Jisteman, se pa ti oze a ki pral fè efè sou fi an. Men, atansyon, ou sipoze kòmanse konvèsasyon an trè senp. Ajoute ti piman de tanzantan jiskaske w rive kote w vle rive a. Swiv ti egzanp sa a. Diskisyon an kòmanse konsa. Salut Ben, ou anfòm? Li reponn, Mwen anfòm wi, e ou? M di l pa vrèman. Li di m sa k fè sa bebe? M reponn li konsa, Fason m te wè w jodi an tèlman domine lespri m, men ou konnen, m pa ka enpeche sa. M konnen l p ap konprann, men se jis m ap chèche reyaksyon pa l pou m ka di l sa m vle di l la. Li di m, Kòman sa bebe? Epi m di l sa, M pa ka enpeche m panse a jan rad la te plake sou de bò ranch ou yo. Men m pa rive konsantre m sou travay mwen la, yo riske revoke m pou wobe. Yow, ou bloke lespri m wi. Waw, ou wè jan teknik sa yo itilize pou felisite l pou jan l te abiye a, m pa ka pa eksepte l. Men m ka di ke ti egzanp sa plis abòdab lajounen. Men pi bon moman ou ka eksite yon fi se leswa. Se moman li ka twouve l sèl oubyen se moman ke moun pa twò okipe kòm dabitid. Astuce nimewo 2. Toujou teste disponiblite fi a avan ou eseye pawòl eksitan yo. Si l di w li okipe oubyen li pa pou kò l, ou oblije repòte moman sa pou pita. Paske li difisil anpil pou eksite yon moun ki pa disponib a 100 pou 100. Gade ti egzanp sa a. M di l, sa w fè la a beb? Li reponn, m kouche bro. Ok bro. M santi bò kote w pou m ta ye nan moman la a beb. Li di m, vrèman? M reponn, wi man. M santi m ta pran yon vòl, m al ateri sou lèv ou, karese w, souse w, krake w tankou yon bonbon siwo. Answit, m vale w. Epi l reponn, Ou pa menm la menm, w ap eksite m. Pa okipe l. Jis fokis. Li byen renmen sa. Teknik sa move anpil. Itilize de mo eksitan swanyezman nan chak mesaj ou yo. Se yonn nan teknik ki pi rapid pou eksite yon fi. Yon dezyèm egzanp, nou pral itilize rad li mete pou l dòmi an pou n eksite l. Ann al gade avè m. Mwen di l, sa w fè la a beb? Li di m, m ap prepare m pou m kouche bebe. M di l, ok beb, kijan w ap abiye pou nwit lan la a? Li reponn mwen, yon ti rad de nwi blan m ap mete beb. Ok, nice! E kilòt la, ki koulè l ap ye beb? Li reponn, yon kilòt blan tou beb. Waw, fòmidab manmi. M kontinye pou m di l, men, ou konnen beb, Si m te la, ou pa t ap bezwen mete youn nan sa yo. Koz se kò m ki t ap sèvi w rad ak kilòt pandan tout nwit lan, babe. Li reponn, Vrèman, babe. Malerezman, ou pa la. Epi m di l, Mè wi, babe. Men, pa enkyete w. N ap ansanm talè nan rèv nou. Pou m awoze w ak lanmou. I love you, babe. Waw, sa move, man. Pa bliye bèl pawòl yo, se mwayen ki pi rapid pou eksite yon fi. Just, ann pran twazyèm nan pou n ka fini. Astuce nimewo 3 pou n fini. Mande l yon foto nu. Yeah. Pa bliye nan kòmansman an m te di ou sipoze oze. Se pa ti oze a menm ki pral rann fi an eksite. Alò, ann swiv avè m. Babe, sa w ap fè la? Reponn. Mwen kouche bebe. Ok babe, m pa bezwen mande w non, m konnen ou trè sexy la. Ave. Reponn. Wi bebe, m mete m jan w pi renmen an. Waw, vrèman babe? Fè yon ti foto voye pou mwen. Ma wè jan w nice, babe. Li di m, ok bebe, m pral fè sa. M di, ok boo, m ap tann ou. Baw, rapid vit, foto tonbe. M di l, waw, m santi m ta devore w be. Men malerezman, ou pa bò kote m. Reponn, malerezman be. M di l, ok. Aswè a m deside pase nwit lan avè w nan rèv ou, men se ou k pou ban m aksè a be. Li pa twò konprann, men l reponn kanmenm. Li di, e vre be, m ba w aksè a, kòman w ap fè sa? Ok, m di l, w ap jis voye ban m wè sa k kache anba bèl ti kilòt blan sa. M ap admire l jiskaske dòmi pran m, mennen m nan kabann ou. Wow, li di m, ok papi, se ke foto pral tonbe talè konsa. Gad jan teknik move mesye. Si l pa ta deside voye l pou yon rezon, met nan tèt nou ke travay la fèt. Oze mande yon fanm foto nu l nan fason sa, se deja eksitan pou li. M espere n te byen enjoy ti videyo sa. Pa bliye kòmante si w renmen. Lage ti dife nan espas kòmantè a. Se sinyal ki di nou ke videyo sa rive sou ou e n ap pwodui pi bèl toujou pou fè w plezi. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Ciao!